Hello guys, how are you doing? In today's English lesson, I'm gonna be teaching you five interesting words that you need to know in English. Nan leson anglè sa jodi a, m pral ansenye ou 5 mo enteresan ke ou pwobableman bezwen konnen an anglè pou kapab pale pi byen toujou. Alright, let's begin with the first one. The first word that I want to teach you today is leftover. Leftover. Do you see it? Leftover. Leftover. What does it mean when I say leftover? Leftover means manje dòmi. If you want to say manje dòmi in English, you can say leftover. Leftover. Se li menm ki vle di manje dòmi. Se pa yesterday. Sometimes you can hear that people say yesterday. It's not yesterday. Se pa yesterday. Pafwa ou ka tande gen moun ki di se yesterday. Men se pa yesterday, se leftover. Leftover, ki se manje dòmi. Pa egzanp, si m ap di m gen yon ti manje dòmi nan refrijeratè a, m kapab di, I have some leftover food in the fridge. I have some leftover food in the fridge. Sa vle di, mwen genyen yon ti manje dòmi nan refrijeratè a. So, right now you know how to say manje dòmi in English. It's leftover. Leftover. Alright. Ok guys, let's see the second one. Ann wè dezyèm mo enteresan ke m pote pou ou nan leson sa jodi a, ki se kòman pou di pisannit. Kòman pou di pisannit an anglè? Ah, ou pa t konnen? Ok. If you want to say pisannit in English, you can say bed wetter. Do you see how I pronounce it? This is Bedwetters. Bed wetter. Bed wetter means pisannit. Moun ki renmen pipi nan kabann yo, ou konn sa. It's bed wetter. Bed wetter. Pa egzanp, si m ap di mwen pa yon pisannit, m ka di, I am not a bed wetter person. Mwen, m pa renmen pipi nan kabann. I am not a bed wetter person. You see? I am not a bed wetter person. M pa yon moun ki renmen pipi nan kabann. M pa yon pisannit. Alright. You know right now how to say pisannit in English. It's bed wetter. Bed wetter. Bed wetter. Ah, nou pako fini non. Ann al wè kòman pou di trèt an anglè. Do you know how to say trèt in English? You don't know, you don't know. Okay, don't worry. I'm gonna teach you how to say trèt in English. Alright, don't forget, when I say trèt, I am talking about someone who always betray someone else. Lè m ap pale de trèt, m ap pale de yon moun ki toujou trayi lòt moun. Alright? So, if you want to say trèt in English, you can say snitch. Do you see? The word is pronounced like snitch. A snitch. Ok? I am not a snitch person. Mwen pa yon moun ki trèt non, m pa yon trèt mwen menm. Are you a snitch person? Èske w se yon moun ki trèt? Hein? Yon trèt ou ye? Di m sa. M konnen w p ap vle di m sa. Ok? Ebyen, pou di trèt an anglè, ou di sa snitch. Wè li? Ki vle di trèt. Oubyen espyon. Sa nou toujou di an kreyòl. Ebyen, nou di sa snitch. Alright. Se konsa pou di trèt an anglè. Pa egzanp, si m ap di, demwazèl sa se yon trèt, m ap di, she is a snitch person. Ok? She's a snitch person. Sa vle di li se yon moun ki trèt. Fò w veye avèk li, paske trèt, ou pa fin fè moun sa yo konfyans. Alright. Hey, let me ask you. Kòman ou di mak pitit an anglè? You don't know? Oh, don't worry. I'm gonna teach you how to say mak pitit in English. Okay, if you want to say mak pitit in English, you can say stretch mark. Do you see? Stretch mark. Stretch mark means mak pitit. Ok, ou souvan wè gen fi ki gen anpil mak pitit. Ebyen, jodi a, si ou bezwen di mak pitit an anglè, ou kapab di stretch mark. This is how you say mak pitit in English. Se konsa ou di mak pitit an anglè. Pa egzanp, si m ap di li gen mak pitit sou janm li, m kapab di, she has stretch mark on her legs. She has stretch mark on her legs. Sa vle di, li gen mak pitit sou janm li. Ou wè kòman ou di mak pitit an anglè? This is stretch mark. Alright. Kounye a ou konn kòman pou di. Ou p ap bay pwoblèm ankò. Right now, let's see the last one. Kounye a, n al wè dènye mo enteresan ke m pote pou ou nan videyo sa a, ki se yon fason pou di klou. Wi, pafwa ou gen klou nan tèt, ou konn gen klou tou nan do, kèlkonk. I don't know. You see? So today you are going to learn how to say klou in English. Alright, if you want to say klou in English, you can say stye. Do you see? This is stye. Let's repeat. Ann repete, m di? A stye. Stye. Alright, this is how you say klou in English. Se konsa ou di klou an anglè. Ou wè kòman ou di klou an anglè? Ou di sa, stye, stye. Men kounye a si m ap di, èske ou gen klou nan zye? Kòman m ka di sa an anglè? M kapab di sa, do you have stye in your eyes? Èske ou gen klou nan zye w, hein? Do you have sty in your eyes? Ou gen klou nan zye w? Oh, no, no, no. I don't have sty in my eyes. M pa gen klou nan zye m mwen menm. M pa gen klou nan zye m. Ok? Bon, kòman pou di klou an anglè? Ou di sa, sty. Ok? Sty. Ki vle di klou. Wè li? Se li menm ki vle di klou. Ki se sty. Alright. Ki premye mo enteresan ou te aprann avèk mwen jodi a? Premye mo enteresan an, se te kisa? Se te leftover. Leftover. Ki se te kisa? Manje dòmi. Ok? Ki se leftover. E dezyèmman, ou te aprann kòman pou di pisannit an anglè. Moun k ap pise sou kabann yo. Alright. Kòman sa te ye? Se te bedwetter. Bedwetter. E pa bliye, ou te aprann tou kòman yo di trèt an anglè. Kòman ou te di sa an anglè? Ou te di sa snitch. Alright? This is snitch. Se konsa yo di trèt an anglè. E katriyèmman, ou te aprann kòman pou di mak pitit. M konnen medam yo ap renmen vokabilè sa. Ki se kòman pou di mak pitit. Ou te di sa stretch mark. Ok? Stretch mark. Ki se mak pitit. E an dènye lye, ou te aprann kòman pou di klou. Ou te di sa sty. Ok? Sty. Ok? Se te bèl bagay sa yo m te pote pou ou nan leson sa. M espere w ap abòne ak chanèl la, w ap like videyo a epi w ap kite yon kòmantè pou di èske w te renmen videyo sa. See you next time!